Bonjou, me zami, se pou bondize beninou tout, tout moun. Se pou nou tounen benediksyon, se pou nou resevo a liberasyon, se pou bondize vin pou otelibete sou nou. Se pou nou resevo a gerizon, se pou nou vin resevo a satisfasyon nan nam pou. Se pou vin resevo a soulajman sou nam nou. Nan nou de se nye Jezikriz nou nosotros... an. resevwa okay, tout sa ki je zi te ba, ba ou, te ba mwen, te ban nou tout sou kwa sou bwa kalve. Mwen vle ke ou nou vin komprende paske chak jou na pale anpil para po verite, pa vre? Paske se verite ki pote libetesou nou. Pagen oken lot bagay, nanpwen lot bagay sou de moun ki kapa pote libetesou nanm nan souf veritea. É e em realidade, em verdade, realidade, que Tem ganha pelo mundo que remem vai manter, para se passar a liberdade. e, e a eu remem vai manter, porque sabe, porque não com as aparentemente lá eu vai manter e eu prendo que vantagem, ou menos aparentemente andando 70 anos, mas nan la fen, ela tira tout, manti va vole, tout sa moun sayo genye, tout sa yon moun kon kere, atrave nan bay manti, pop manti va vole, va ouete nan men payo, tout sa yon te kon kere, yon moun sayo va mache vid, yon moun sayo ap soufri, vid, yon moun sayo ap soufri, nan len fe, komprende sou sa, Paske la prekol te mouve konsekans. Se sa, bez ami. E lem di ou kon sa, se pa paske m vle jige ou, ou so paske m vle jete ma di chon sou la vi pa ou. Se pa kon sa. Men se paske satan, diab la, li se pa pa nan bay manti. Piske li se pa pa nan bay manti, eske ou panse ke satan ka pa bay kek bagay ki bon, ki bon pou moun ki mache an ba men pal? Se pa kon sa. Men, satan li plen a rizye, li tou anpe moun. Gen anpe moun ki yo pren desisyon nan bay man ti, yo pense ki yo va mache bien, men se pa kon sa. Ya priyolte mouve konsekans. Paske se man ti. Men, bagay ki... Pi bon, se ke se nye Jezikris nou an, paske se li ki verite, kompren, se sa ki fok nou evalye, paske moun, paske moun ki deside mache nan verite, moun ki deside pale verite, paske moun trove ke deja konen, ki tout moun ki mache nan verite, ya mache nan prezans moun se vivan. mesmo que não comas mãe e o doer e alguém por sofrer a causa verdadeira. imagine por exemplo o um mundo que eu de na não e, e é que, que ele vive de na mundo que não vai não automaticamente, mundo não que machena vai manter, vai começar a perceber que tem mundo que machena, verdade? O isso? Tudo, não mas, mas, vai que bate muito é verdade? E a na situação difícil, nem para Não é para Não é para o que bom, dia vai a graça. Jesus te disse com isso, Tout moun ki souv mwen va resev wwa li miye la vi. Aleluye. Sa se yon bagay vi veye. Tout moun ki rene machin nan verite. E m trove ki yo deja konen ki gen anpin moun ki no yap machin nan peche. Me... Yo pa vle fe konsa Kompran? Yo pa vle kontisne mache konsa Men yo potko konen ki jan yo kapab se sepan mache konsa Paske yo potko konen Bon dizen vivan Eu, eu conheço os ídolos e a imagem que eu digo que é Jesus, Deus. mas ele pode concorrer para onde ele vai. E por que ele pode concorrer ao evangelho da uma vez se eu continuar na sofrência? Mas, Deus porque, mas... É porque Jesus é verdade, meus amigos. Verdade e é possível ver é. É. a verdade morrer? É possível a verdade desaparecer? Não, não é possível. Porque bon bon verdade é bom dizer. A é verdade. E todo mundo que marcha é com a bon verdade, marcha é com verdade. E é verdade. todo mundo que, verdade. É verdade. É é mundo que é marcha na a verdade, é verdade, marcha com é a verdade. Cadê bon é é bem. No... Isso é um negócio interessante. Isso é um negócio que é interessante. No ganhar a verdade que bom dizer para nós. Que bom dizer tem para nós E bom dizer banu e a qualidade da fé

Fè nou genye yon konsyans sou yon bon konviksyon, yon lacerans net. Tout yon tout moun ki gen kalite konfians kon sa, yon kone, yon kon mache nan la fwa kon sa. Paske se l'esprit bondi livan ki yon dan yon pou fè yon mache bien. Se pou voua bondi ki gide yon, ki ba yon kalite konfians kon sa. Então, Jesus é verdade. Compreende-se, sabe, meus amigos? E, Jesus, enquanto verdade, ele faz ganhar uma boa qualidade de confiança. E aprendeu também a verdade, que c'est Paulo Bundiz, para começar a ganhar uma boa qualidade de la foi. E, através través de uma boa qualidade de la coragem, foi. com isso, nós aprendemos a coragem. Nós aprendemos a coragem. Nós aprendemos a coragem, por que isso? coragem. coragem por para nós agir com confiança. A fé. Dapre to sa keke nan Biblia. Eske yo kompren sa map yo la, me zami? Jezi ban nou, li ban nou kouraj. Ou belon, jezi ban nou, bon kalite la fwa. Jezi ban nou, bon kalite kouraj, pou nou vin agi konfians nan li. Men, bon kalite konfians kon sa, nou komanse gen el an dan nou, apre nou gen konesans ou pa ou al kondise. Observei très bien, porque isso é um enseignement extraordinaire disponível para todo mundo que marcher na linha. Todo mundo que vê receber a, a, a bénédiction qu bon é que saúde na Jesus é vérité. Jesus é vérité que te vindo no mundo. que? que? Para vise vise para, vise vise para que? Para que? Livin, o livramento, o livramento, o livramento,

A travè la verite, bon de ban nou kouraj, bon de ban nou la fwa, e a travè la fwa sa ale, ban nou kouraj pou nou vin agi, pou nou pran atitid. Kompran ki normalman nou pa fel, si jezi pa ban nou bon kalite konfians kon sa. Par ekzamp, ki an pil moun ki mache nan febles, kel kel so a mouve sikonstans ki kampe kont yo, Yo deja dekoraje pou ki sa? Se paske malgre yo kwen nan bon, yo di yo kwen nan jezi, yo potko pren koraj pou yo aji. Kalite konfians yo di yo genye devan senye a jezi kriz. Donk genye an pil moun ki yo mache dapre yon kalite konfians dapre emosyon ki soti nan chanson. através c'est-à-dire tá eu senti verdade, eu bem lá eu igreja, porque eu em um, um que plen aclapé e um e um cotê um de um um chanson, eu senti eu bem, gostoso, eu senti uma bom sensação que, na que na eu passei eu com essa e por eu sai,

Nous sommes capables de prendre possession sous bonne qualité de la foi. Parce que c'est Saint-Esprit qui révèle la bonne qualité de la foi comme ça. Sans cet esprit ou pas de pour marcher bien sur le monde ça, dans le spirituel. Il y écrit que tout le monde qui peut recevoir l'Esprit, Jésus-Christ, c'est n'est pas pour Christ, non? Donc, la vérité.

pa fwa kon nou fè mal. Ilè il kon nou fè mal, ki sa nou vle fè, imediatman, nou eseye, nou eseye, rezoud problem do lè nou senti nan kopan. I nou panse kon sa, ki sa nou kapap fè pou nou, pou mwen gwen sou lajman sou do lèm genye nan dam mwen. Ou benjwen alè nan dan tis. Men, i kalite konfian sou genye nan bonze pou resewa genye zon. Pa fonksyonè, ou soa, De saúde, saúde física. Compreende saúde física? Peut-être que eu mal. Quel que soit do alguém não Peut-être que tu vais penser ça. Que sabe do efeito que me resolve o problema? Léo, saúde, um profissional. Essa é normal que todo mundo faz. Todo mundo faz. Essa é a realidade. E, o mundo. Lê o mundo marcha na verdade, lê marcha de vérité. lê a verdade, a verdade, mundo sabe que tem capacitação, capacitação de force, de autorite, força, autoridade, bondade para, para que através Jesus, Tel mundo todo que sa a vim prender possession. Su todo o benefício véritério. Que é. A que da fé, se atravessa a foi, é é é é não? Par exemplo, e vim prender possession. Sua guerração. Cê sabe que é cristo. Cê sabe que é cristo na Biblia, meus amigos. Cê sabe que bom dia já determinei. Isso não pode. E. Pague em pessoa que é capaz de changer Isso tudo pagar. Cê sabe kompren bondje pa bliye pa wali. Bondje se men bondje ki te fè tout mè vey nan ten lotan. Tou sa ki bondje te di nan ten lotan, rive. Tou sa ki bondje pou omèt, la akompli. Par ekzambè nou fè lèkse nan profet Ezei,

lhe tem pranço, dor. A verdade do que está aqui. Por nos sentir, seu copado. Compreende? Esse que eu conheço, sabe? Isso é muito é. bom. Isso é um bagaço de loure, meus amigos. Gade bem. Isso é um bagaço extraordinário. Isso é uma revelação extraordinária. A verdade é que seja Jesus E é Mas se sofrer não está por nos sofrer, tomou sobre si. Vérité está para sofrer por nós. verdade é Jesus se do lé no taguém pro santinão copano lhe ter pranço do olho meus amigos, isso é um bagaio glorieiro, meus amigos, todos os amigos por vamos dizer Pou ou vin pren posesyon sou pome sa, ou ben zoen kwe, penser. ou ben zoen aji konfiansou, men se pasen pleman ou kwe nan bouch. Ou ben zoen pren koreaj pou asime kwayans kon sa. Li pa iti lanen ou zin kon sa, a mwen kwe. Oui, men eske ou gen kalite konfians pou asime tou sa ke kri sa. Eu compreende eu com um me poser uma questão, imposer uma questão, imposer até muita questão com o é para todos todo mundo sem exceção porque é porque essa severidade essa ah meus amigos no peteto seu mundo que o zio o quel o alena lindris e o tuju o que e o agina em uma convicção com o mas, né, quando diz Lé no palé para apoio do Lé não copano, então, aí é que vai se na momança há que o é ar para realizar, é se o Rei Elman Kué da preta saque, bom dizer, tem ou se o ar da preta, tudo santo e mão, ganhando aqui é pau. Olha aí. Compreende? Evaluem é muito bem. De Sa se un gwo problem ki rebe se josi. Paske, le ou men, le ou men, le ou fele ti sou pa wol bonzi, paske pa wol bonzi se vou a bonzi. Pa wol bonzi se vou a bonzi.

Num é país marcado. Olha. <laughs> Mes amigos, gade que bien, parce que e um bagay, é se no tandevo a de bom et e no la foi, coisa, e lot bagay, se o prancorage, po agir, agir confiance, ou da pré-convicção ganhe. Nan tet ou, nan prete ou sa ou te tande pa ou te kote pa ou lman dizi. Kat... Li ekri kon sa, men se soufrans nou ta gen pou nou soufria, li tap soufri po bon ta pou nou. Prete atensyon, sil vople. Li ekri, men se soufrans nou ta gen pou nou soufria, li tap soufri. Kye as ki sa vle di? Li se jezi. Ou met fale ti kon sa, men se soufrans nou ta gen pou nou soufria, verite ya tap soufri pou nou. Compreende, gade é é é é é é bem. Paulo ah, tá oui, sabe, é, é que... verdade, meus amigos, lhe é mas se sofrer, não tá para nos sofrer. vérité sofrer por nós, Se não O senti do Jesus é prnc do no te No te compreende, pinil pinil. Nou te kompren se frape bon te tap frape l, de ta, de ta. se kraze bon te tap kraze l amba mel. Men se pou peche nou ki feyo te mette san <laughs> <laughs> de l. Deyo kon sa. Kompren? Je zite te pren sou dol tout pinsyon, tout chati man ki te pou nou. Je zite te pren sou dol.

Komprenn sou ba sou bo akal ve, se ta di Jezi te ou ete sou kopan nou tout ma di chon, tout chatiman, tout dole, tout infimite. I, jodi a, nou pa ben zoen, pren sou dono anko, paske Jezi deja pren sou dono. Li ekri ki bondye te frape, bondye te frape Jezi kriz nan plas nou.

ele te diz com saturo. Litri chatiman, chatiman que, é sarato, que, que te punua, você su líl e tombe, você tá verdadeira verdadeira que que de todo mundo que machina a vérité, Todo mundo que machina a vérité, então já já foi curado. Recebeu a guérison uma já. Tem uma enfermidade. Por exemplo, até tu ganhei um enfimite e uma maladie, qualquer que ele soa o problema o faz ah, o mesmo é mesmo no tudo. Doenças, tudo malazito, tudo, tudo é Jesus já transudou Jesus já Jesus já Ele já pôde libertar isso Ele já morreu e de lhe deseja ressuscitar. comprando isso, que Jesus Descendo do tá te tem fé, Jesus ressuscitou. Tá e Jesus vivam por que sabe? E Jesus vivam por que vim. vim? Fé, Paulo ali, que a que cumprir o levipano. Com você como se Jesus diz, tu sabe que não tem fé na praça? Deixa eu ser. Você está dizendo, tu sabe que Jesus tem dino, tu sabe que tu sabe que tem um treino. Tu sabe que Jesus tem, tem, tem É verdade. É verdade. Vrai, oui. Você tá livre. ele já pode libertar isso, líder já, curado, ele já você Esse que já sabe, meus amigos? Por exemplo, um um o ganhei um setem câncer, o ganhei uma certa maladia. Jesus já, Je já, já por... prendeu o câncer. Ele já O a me com você, bom dia já o que sabe um sentido, Lé, seu copa?

Prêtez attention, à partir du moment, partir moment que il y, y il prend courage pour lui assumer la guérison, ça, indépendamment de tout ça, il sentit, déjà c'est parce que le monde il pas fixer attention li, sur tout ça qu'il sentit, parce que vérité, il a déjà assumé vérité, il prend courage pour assumer, c'est ça. Deja se. I petato va pose mwen keksyon. E vek, mwen se do. Di mwen bagay. I ki sa mwen fe? Mwen senti do lè. Ki sa mwen fe? Mwen benzoen kontine fe tretman, itilize medikaman, ou sa mwen sispan fe sa? Mez ami, piga ou pose mwen keksyon kon sa. Ou benzoen pose tete ou mwen keksyon kon sa. Eskizem. Un pa kapab, man, pose ou ken keksyon, pose ou ken keksyon, ou so a ou ken profisyonel para pos nan domen sante, si m den zoe kontinye nan tretman, ou so a si m doe itilize medikaman. Fok mwen pose tet mwen keksyon konsa. Fok mwen pose tet mwen keksyon konsa. Ese ke m gen... Mwen kalite konfyanse telman ki mwen ce... pren koraj mwen jete tout medikaman deyo i mwen asime selman pawol sa a i deja resevo agrezon. Se mwen menm ki benzoen deside kon sa. Sa se yon matitid individyel. Komprende, mwen pala di yo si span fè tretman mediko kompren, paske mwen pa dokter im pa gen konesans medisin. Mwen gen konesans para pa la fwa sou pa ou al bondi. Mwen gen konesans sou tout sa ki ekri nan Bibla. Im gen kek konesans sou tout bagay sa yo. Kek konesans, kek revelasyon sou tout bagay sa yo. Paske tout sa ki ekri bondi te dil. Bon, je te di kon sa, men se soufrans si, nou ta gen pou nou soufri, a li tap um, soufri pou nou. Se dou le nou ta gen pou santi nan kopa, nou li te pran sou dol. Ezaïe, chapit 53, verset 4. Le yo moun, pran posesyon sou pawol sa a, sou pou ome sa a. E li asime pou a mensa, li pa iti danye ou kouè sou pa wòl sa, selman an bouch. Ou benzoen pre an kouraj pou a aji a travè li. E moun sonje, e silvou plè, moun vle banou yon ekzamp, selman yon ekzamp. Mou pala,

Preste atenção. Preste atenção. Vou deixar isso um, mais do claro, que paleno não fashion um piclé. Você no mesmo. Você crê em Jesus. O quem é nangesi? Você tem certeza? O que é na que a para a Você tem fé. Livrança da Satanela. O quem é nangesi. Isso é compreende? Você foi o... selada com o Espírito. O déjà é ser o batema, velho, com o Espírito. Ainda mesmo se sabe você tem que ter o oh, Benzoem para encorajar o vim assimê essa promessa de Promessa há que só te eu dizer. O mesmo, o mesmo tu tout, sugare, eu tenho no o Benzoem para encorajar o Isso que está escrito é na Bíblia. Mesmo que já recebeu a batalha do Espírito, o Espírito lhe na tua E o Espírito, o Espírito konvenk si si nou se nou doè ou soa se si nou, si nou pa kapab e se nou pa kapab konti nye fet retman fizik selman sent espri kapab konvenk nou mpagyen otorite pou di ou oken bagay sayon i mwen pa di ou fe kon sa sa se un bagay individyel bon ka li te la fwa bon ka li te konfians sa se un bagay individyel mpagyen doa Un pa gen do a... Un kapab la prien fave ou... Gotta, sheriff, ou, ou pablaka, non I mou fè sa. Un kapab anonsè bon nouvel banou. Un kapab detemine gen rezon sou la vipal. Men un pa gen do a prende si jounan plas lot moun. I mou pa gen do a dil konsa... Ou pa ben zoen kontinye itilize medzi kavon. Un pa kapab fè konsa. Paske... Bom que ele confiança, ser um bagaí pessoal. Para exemplo, um servir com bom que ele confiança. Por quanto não é? Se asei um e um calente confiança que me servir, se ele é mesmo a bonser. Mas eu não posso. Dá preto sabe o que aqui na Bíblia? Mesmo pagando o adiú por fazer é o bagaí que bonser por que convém o vinho fé. Comprende?

que é capaz de nos sobre a verdade. Ele é capaz de fazer uma vérité. na verdade. que eu já tellement importante. Ou a o Ou a marca de bom dizer que é o Santo Espírito. tudo isso? Que é como se marca SUNU, esse esque, déjà, anseço, ter mãe importante, paguei lote bagaye, que pique, consecam, passei, ou vim recevoir, Saint-Esprit. Por lhe vim guider, no e menino, na toute vérité, vraiment, toute pon. Donc, meus amigos, todos amigos, deixe-me contar a história. Dando um. ou l'histoire. I sa se ou l'histoire, yon bagay ki te rive, ki te rive an pil ane de sa, yon vle di ou pou eseye, enseye. Komprende se sa? Yon ki an pil liv ki pale sou sou l'histoire kon sa. Yo di ki te genye yon ti jen, yon jen fi, Ki li te tombe malade. E nan epok sa, pat gen teknoloji, pat, pat gen medisin pou bali gerezon. Li, li ela ela te komanse pe di poa, li te pe di poa, li te pe di fospal. Li toujou li te nan malade, na, li, li te nan kaban.

ele já guerreme. Ele já guerreme. lhe já guerreme. Ele já ele comecei a pensar como isso. Mas Mais ela estava sentindo. Mesmo se sabe, ele estava sentindo o le, ele estava pué na copa. Tuberculose. Tudo movendo sintomas. Men li te, li te non, di kon sa. Jac... Mem ki m senti mouve jes... senton, si ekri nan bi blak ki jezi deja pren sou dol tout infemite pam, li si si de sa gerim. Li te di kon sa. Li te di tout men fami li yo kon sa. Li men pou kont li, li te suspan fè tretman. Li te komanse, li te komanse,

Li pat leve kampe tout den kou I te resevo agrezon I li te gen fos nan jambal Non Li te resevo agrezon ale Men, mouve sentom Te disparat tipa tipa Komprende? Men, li te resevo agrezon ale Apre li te gen konesan sou Poume sa Li te resevo agrezon net Sa se moun temounayaj Ki ekstraodine Ki fok nou reflechi sou li compreende? e fé o comprando você sabe quando a pessoa faz o compreendo sabe o que é e quando o mundo é recebe a razão são os sintomas pegar o evalue sintomas o ganho compreende? separado ler o sentido no pegar o o evalue de apretar o sentido compreende? pegar o o evalue com isso men se kouraj. Se kouraj, mwen zami. Le ou se di ak bon kalite la fwa devan veriti aki se jezi, paske jezi deja pransou dol, tout chati man ki te ponon. Sa se un bagay individiyel. Sa se un bagay ki piga opoze lot moun keksyon sa. Sa se un bagay selman ant ou ak bonzi. Nan kapam se ant mwen Akbonize, eske yo kompran sa mabjou la me zan? Nan kapaw se, nan kapaw se konsan, nan kapaw se men bagay. Par egzamp, ki sa ki pi fasil? Se pi fasil ou, ou, ou itilize medikaman? Mas, talvez tu vá de novo com o É bem com você, Se Jesus tem pranço do tudo mais de chão que, te pomer, que lé, tem por que tudo do que tem por que tá gay por um santinho não Jesus te pranço dor tudo do E no que mover sintomas, disparece a men se pa nan tout sikonstans ki do le va disparet ale men si nou si tel moun sa kem befem sou pa ou al verite a, jezi a sa, ki jezi otomatikman jezi va gere moun sayo menm ki mou ve sentom pa disparet ale akode men ap kontine pali tout bagay sayo se pou moun depenino tout e trove ki pa ou al sa te lou vrije pa ou Kompren? Deme nap kontinye nap la pou nou kontinye pale parapot tout baga sa yo. Gen mouni ki panse konsay vek manse do moun gen bate ma vek sante spri pou ki sa moun gen nou la sou kopam. Deme nap pale sou tout baga sa yo. Se pou bon di benen tout nanon de Jezi. Amen.